M prefere vann soulye nan pye m pou ke jistis lan abouti. Mezanmi, ekoute, si les magasins qui vendent les armes Ozetazini, ki genyen, ki fasilite kèlke 600 000 fizi daso antre nan peyi a, pou kapab non sèlman alimante gang, travèse ajan CIA ki sòti Kolonbi, ki travèse Etazini, ki rive ann Ayiti, touye yon prezidan, m kwè ke magazen zam sa yo, yo pi prè jistis lan Ozetazini ke nou menm nou te ka pi pre jistis la ann Ayiti. Ebyen, lòske nou ta pral prete sèman e ke Madam Sison t ap chèche jwenn mwen kou chen fou, jiskaske l te tranzite pa yon zanmi komen ke m pa poze site non an, pou l ka pa pote prejidis pou li. Pou l te rele m pou l di m, et que je vous interdis pou mete pye w nan anviwònman Palè Nasyonal la. Nou pa dakò menm avèk sa, e sa se pa yon demann ke n ap fè w, sa vle di se yon enjonksyon ke nou fè w. Or, j'ai eu à dire à Madame Sison que on n'est plus à l'époque coloniale, qu'on n'est plus à ce stade. Vous n'êtes pas mon employeur et il est difficile d'accepter ce genre de propos, de paroles, de comportement ke w ap adrese a yon prezidan Sena, yon senatè lakay li. E lòske l t ap ensiste, m te mete l nan wòl li, e ke m te di l yon mo ke m pa t dwe di l, sètènman ke m pa ka menm oze di la a, va te faire foutre, ebyen l te di m ces paroles, vous allez les payer chèrement. Et le sénateur Youri Latortue était présent. Il y a un autre sénateur ki te prezan tou, e te gen de lòt moun ankò ki te prezan. Alò, sa se de. Twa, le sénateur Lambert opoze, li klè e l pa t dakò avèk jan prezidan Jovenel mouri a. E l te di ke li pa nòmal pou ke des Kolonbyen, pami ladan yo avèk Ayisyen, pami ladan yo se ajan CIA ke yo ye, pou ke moun sa yo rantre an Repiblik Dominikèn, yo vini an Ayiti, yo tiye yon prezidan lakay li, e malgre Etazini pran dosye a an men, jiskaprezan anyen pa kapab fèt, e ou menm jij k ap travay sou dosye a deside pou l klase sèten nan dosye yo top secret. Sa vle di se de dosye ke yo fèmen, yo pa ka ouvri yo paske yo pa vle wè nivo enplikasyon yo ladan l. Ki son denonsyasyon. Je suis sûr que dans un pays démocratique et dans un système démocratique, et pour un pays qui se veut aussi démocratique, nou kwè ke antanke parlemantè, antanke sitwayen ayisyen, je suis en droit de dire ça. Et trois, je dis aussi que quatre, que les États-Unis, mezanmi, se lakay yo zam yo sòti. Se yo lakay yo sòti yo antre isi. Li ta pi bon olye ke petèt n ap plenyen isi pou n akize moun de konivans avèk gang et autres et cetera. Li ta mye pou ke omwen nou frennen rantre zam yo k ap fèt pa bò isit. Paske si gen 600 000 zam Ozeta isi kounye a la, ki sòti Ozetazini a 90, 95 pousan, e ke gang yo enpoze moun viv, sè ke vous êtes pour une bonne partie responsable de sitiyasyon difisil ke peyi a ap fè fas la. Il faut d'abord commencer par prendre au sérieux vous-même avant peut-être de culpabiliser nous autres Haïtiens et tout lòt moun ki konpoze sistèm nan. Sa fè kat. E twa, senk. Senk. Mesye, an nou klè. Dans un pays où, depuis 2008, nou gen de lwa oubyen akò ke nou fè avèk Lèzetazini Damerik. Joseph Lambert pandan lontan ap pwone yon sèl bagay. Verifye mon compte Twitter, mesye, depi 3 zan, sou la prezidans Jovenel, m ap plede sèlman dyalòg, akò, konpwomi. Joseph Lambert depi 2008 ap di ke les kidnappeurs doivent être traqués comme des bêtes sauvages jusqu'à leur dernier retranchement, yon bagay ki vin prèske menm popilè an Ayiti. Joseph Lambert depi peryòd sa a chwazi pou ke Li ap chèche jwenn dans quelle mesure pou nou mete Ayiti au cœur de débat yo, au cœur de préoccupation yo. Èske se yon peche si m mande Lakou dè Kont ouvri yon ankèt sur les 40 millions de dollars américains ki nan men madan Sison e ki nan baskèt fanm nan, mezanmi? Si sa a se yon peche, di mwen, èske se yon move peche? Sa ta vle di kisa? Si se viza, denonsyasyon e tout lòt kalite bagay ki pou fè ke yon moun pou fè politik ann Ayiti, m ap di tout swit ak tout moun k ap fè politik ann Ayiti, 1, pa chwazi gen viza ankenn kote sou latè, ot ke peyi ki tolere nou. Pa chwazi gen byen ankenn kote sou latè, ot ke kote ki tolere nou. E meyè moun jounen jodi a ki kapab chwazi yon prezidan pou peyi sa a, m ap di nou, si tout bon vre nou bezwen yon prezidan, se moun ki pa gen ni viza, se moun ki pa gen ni byen nan peyi lòt bò, ki pou degaje yo pou yo chwazi yon prezidan pou peyi sa a, paske m fini pa rann kont ke ces deux pays commencent par faire ce que je pourrais appeler une élimination en douce de tout potentiel politicien et de tout potentiel candidat ke yo panse ki te ka kanpe e fè fas a yo nan yon dinamik kote yo vle pou ke se domestik yo sèlman pou ta ye. Sa vle di kisa? On a commencé avec Moïse Jean Charles, nou tout konnen sa k te pase. Mentnan, on s'en prend à Youri Latortue. Mesye, nan anviwònman pouvwa a jounen jodi a, se sèvis entelijans peyi sa yo ki pa fonksyone ase, ke yo pa konnen konbyen kòb ke pouvwa a ap bay e mete a la dispozisyon gang, finanse gang. Le G9, kiyès ki te kreye G9 mezanmi? Se madan Lalime ki te fè anons lan e ke le secrétaire général de l'ONU, Guterres, te di ke depi G9 an plas e ke tout sèten moman G9 te bon, epi kounya G9 pa bon. Mezanmi, ekoute, mwen je n'ai pas à me plaindre. Sof ke, dire 20 ans depi ke mwen nan trafik stipefyan, pandan 20 ans, vous continuez à me recevoir chez vous. Pendant 20 ans, vous continuez à me donner, à titre de courtoise, je veux bien dire, courtoisement, yon viza pou m antre lakay nou. Et ce n'est que à jour J moins 3 ou 4 ou 5 de la signature d'un accord qui verrait peut-être un Joseph Lambert désigné par Le Pen anndan yon Haut Conseil de transition, si tout negosyasyon yo ta abouti, epi aujourd'hui Joseph Lambert et Youri Latortue, deux anciens sénateurs, deux sénateurs de la République, deux présidents de l'Assemblée nationale, deux membres influents ou proches du Pen, epi jounen jodi a, ebyen yo gentan takse yo de tous les maux d'Israël. M pa gen twòp bagay pou m di. Sof ke, m ap di, pari sa a se yon pari serye ke l ye, e pari sa a se yon pari pou lajistis, se yon pari pou lajistis, se yon pari pou lalwa, oke, pou nou wè si lajistis nan peyi etranje yo vo menm bagay avèk lajistis anndan peyi Dayiti. Demen, kisa y ap di? Y a di, y ap vin arete Lambert sou falasye pretèks ke li se trafikan de dwòg. E y ap vin arete Youri sou falasye pretèks ke li se trafikan de dwòg. An nou atann nou petèt a pwochèn etap yo pou fè. Men, un fait est certain, se kwa? Jounen jodi a, mesye, m pa genyen mwen menm viza kanadyen depi, m pa janm al Kanada depi 2009, si m pa twonpe m. Dayè, Kanada, pou m ale la, sensèman, se pa yon kote m twò renmen. Se mwen menm. Etazini. Mesye, m te kontinye ap gen viza ameriken jiskaske viza m ekspire avèk kriz ki gen la. M pa renouvle ankò. E jounen jodi a, èske m gen byen Etazini? M pa gen byen, m gen yon kat kredi. M pa menm genyen yon epeng ti tèt Etazini. M pa genyen menm yon grenn soulye Kanada e ot eksetera. Tout sa m genyen, se an Ayiti m genyen yo. Alò, transparans lan li la an Ayiti. Tout moun gen dwa li m an Ayiti. E m si e sèten ke sa ki pase la, moun Sidès p ap kontan. Ceux-là qui me sont proches, Moun ki toujou ap di atò e ke Lanbè X, Lanbè Y, Lanbè Z, jounen jodi a, m si e sèten ke n ap dòmi avèk tèt fè mal. Dakò. Ke n ap wè tout sa ke n konn ap di yo, enben yo gen enpak negatif. Jodi a, m si e sèten ke fanmi m e pwòch mwen yo e tout patizan m yo, y ap soufri de sa. Men m ap di yo, yo mèt fyè, yo mèt gen kouraj, paske Lambert pral angaje yon aksyon an jistis pa devan jiridiksyon konpetant yo Ozetazini e a Pari.